Medam di mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depan de ki kote e a ki lè ke n ap koute videyo sa. Ti videyo sa ke m pral tradui pou nou an, e m panse ke nou konnen videyo sa deja paske anpil moun wè l. Men kèk fwa nou pa konprann sa pawòl yo vle di. Jounen jodi a, m pral tradui tout sa ke ti videyo a t ap di pou nou kapab pli byen konprann li. Cuidado, Ángel Martínez, con lo que dices. Señores, estas acusaciones son muy fuertes. Escuche, señor. Pridan Angel Martinez pou sa ke w ap di yo, paske akizasyon sa yo, yo trè trè fò anpil. Ann koute mezanmi. Bueno, ¿dónde fue la primera reunión que se efectuó para planificar el ataque a las torres? Ki kote premye reyinyon yo te fèt lè ke yo ta pral atake World Trade Center yo? La primera reunión que se efectuó fue en Puerto Plata. Los terroristas que atacaron a Estados Unidos. Esa fue su primera reunión. Se nan Puerto Plata ke yo te fèt, teworis sa yo ki te al atake Lèzetazini yo. Reyinyon sa yo te fèt nan Puerto Plata. ¿Dónde fue la primera reunión para asesinar el presidente haitiano? ¿Dónde fue? En Puerto Plata. Porque en Puerto Ki kote yo te fè premye reyinyon pou yo t al asasine prezidan ayisyen an? Se te toujou nan Puerto Plata. Plata hay una base de iraníes y personas del Medio Oriente. Paske nan Puerto Plata tou gen yon baz Iran, Iranyen, ki toujou la pou yo kapab, de moun ki soti nan Mwayen Oryan an, pou yo kapab fè de gwo e mèvèy nan reyinyon ke yo toujou ap fè la. Entonces yo, como detective, tenía una información de que Gilbert Bigio, el haitiano, que es el segundo, el hombre más Mwen, ebyen, mwen menm, antanke yon detektif ki gen bon jan enfòmasyon nan men m de Gilbert Bigio, Bigio, el haitiano, que es el segundo, el hombre más poderoso de este país. Gilbert Bigio se youn nan moun ki pi pwisan nan peyi sa. Gilbert Bigio había dado 15 viajes a Puerto Plata. Y como investigador, pues yo inmediatamente preparé una escena de montarme en un crucero. Gilbert Bigio fè 15 vwayaj nan Puerto Plata pou l fè jan de reyinyon sa yo. Ebyen, mwen menm kòm yon envestigatè, mwen prepare m nan nòmal, epi mwen pran batiman, sa vle di mwen te nan yon bato, mwen vini, li rive nan zòn Puerto Plata la sou yon bato, li desann bato a, kisa l fè? Entrar a Puerto Plata porque yo no tengo problema. Y le pedí permiso al Departamento de Estado porque yo tenía que pedir, porque yo tengo una licencia. Menm kote li desann bato a, li tou rantre nan Puerto Plata, paske li gen yon dwa pou l antre kote ke y ap fè reyinyon sa yo, paske avan l vini nan reyinyon sa yo, li te mande pèmisyon avèk Departeman Deta ameriken, tou dabò. Epi tou, li gen yon lisans nan men l ki pèmèt ke pou l viv jan de reyinyon sa yo, sa vle di pou l patisipe nan jan de reyinyon sa yo. Digo, yo voy a hacer una investigación en Puerto Plata porque hay un terrorista. Ebyen, mwen di ke mwen pral mennen yon envestigasyon nan Puerto Plata paske gen yon teworis, gen yon teworis ki nan Puerto Plata ki sanksyone pa Lèzetazini Damerik y tanbyen Kanada sanksyone l tou. De Estados Unidos, que ya Estados Unidos dijo que era un objetivo de Estados Unidos, Gilbert Bigio. de que era un terrorista y Canadá también. Entonces, yo veo que este terrorista que está haciendo reuniones en Puerto Plata con personas enemigas de Estados Ebyen, mwen wè ke teworis sa a ap fè reyinyon nan Puerto Plata avèk de moun ki yo menm se ènmi Lèzetazini ke yo ye. Estados Unidos y voy a Puerto Plata. Cuando me Epi m di m pral nan Puerto Plata. Entregan las reuniones de Gilbert Bigio, que me entregan los USB. Reyinyon Gilbert Bigio sa yo, USB remèt mwen tout videyo reyinyon yo. Tres USB. Y me entregan los videos de Gilbert Bigio reunido con terroristas. Yo ban m videyo, sa vle di USB, ban m videyo reyinyon sa yo, kote ke Gilbert Bigio li menm li reyini avèk teworis sa yo. En Puerto Plata. Atención, Estados Unidos. Reyini avèk teworis sa yo nan Puerto Plata. Atansyon Lèzetazini. Atención, la embajada americana. Va. Atansyon Lèzetazini d'Amerik. Atención, la embajada americana. Va. Atansyon anbasad amerikèn. A haber un ataque terrorista en Estados Unidos dirigido por Gilbert Bigio desde Santo Domingo. Yo vi los videos, me lo Gen yon atak teworis ki gen pou fèt ki ap dirije pa Gilbert Bigio ki soti depi nan kapital Sendomeng lan. Mwen wè videyo yo ak zye mwen. Quitó el DICRIM, todos los videos me los incautó el DICRIM. Tout videyo sa yo, lapolis DICRIM pran yo nan men mwen. Yo pran tout videyo yo nan men mwen, yo pran telefòn mwen, paske videyo yo te nan telefòn yo. Telefòn ki te nan men l lan. Me quitaron mi teléfono. Va a haber un ataque. Yo vi los videos. A pral gen yon atak sou Lèzetazini. Mwen wè videyo yo. Lo tienen. El señor Gilbert Bigio se reunió 15 veces en Puerto Plata con E senyè, mesye ke yo rele Gilbert Bigio a, li menm li reyini 15 fwa, 15 fwa nan Puerto Plata ke l reyini avèk teworis sa yo. Una escuadrilla de iraní, libaneses, personas Avèk teworis Iran sa yo e moun tou ki soti nan Mwayen Oryan, ki soti nan peyi Libanèz yo. Se gwoup Libanèz avèk gwoup Iranyen ke li toujou nan reyinyon ansanm avèk yo nan Puerto Plata. Moun sa yo, se son de moun ki soti nan Mwayen Oryan an, ki se te 7 moun ke yo te ye. Terrorista de la playa Los Muertos en Río San Juan. Yo lo vi, dos mujeres y cinco hombres. De Moun sa yo te debake nan plaj de la mò ki se nan zòn ke yo rele Rio San Juan lan. Si n ta vle di an kreyòl, Rivyè Sen Jan. Se la moun sa yo te debake. 7 moun ke yo te ye. Irán entraron a Estados Unidos con acciones, con intento, con misión de atacar a Estados Unidos. O sea, no. Moun sa yo te antre avèk e de entansyon, de mouvman pou yo te al atake Lèzetazini Damerik. Yo quiero decirle a mi amigo Marco E moun sa yo, se te 5 gason, 2 fanm ke yo te ye. Se pou moun sa yo te soti di kote de Florid, yo rantre Lèzetazini, yo rantre Rio San Juan nan yon chaloup, e yo te plen mouvman sou yo, kòmkwa ke bon jan entansyon pou yo t al atake, oswa pou y al atake Lèzetazini Damerik. E se poutèt sa ke m ap di avèk zanmi m Marco Rubio. Rubio. Óyelo bien, Marco, yo sé que la embajada te va a mandar esto. Tande Marco Rubio, m konnen ke anbasad la ap mande e ap voye pawòl sa yo ba ou. Han entrado siete terroristas por la playa de los Muertos. Te rantre 7 teworis, te rantre 7 teworis nan plaj de la mò a, nan Rio San Juan. Salieron en lancha rápida, entraron a Estados Unidos. Yo soti nan yon chaloup rapid pou yo te rantre Lèzetazini Damerik. A la costa de Florida. Yo vine a investigar eso. Du côté de Floride, mwen wè sa. Sa vle di, yo soti du côté de Floride, yo rantre nan plaj de la mò, kòm mwen sot di nou talè a. Mwen menm, mwen envestigasyon, mwen wè sa, mwen mennen envestigasyon m sou sa. Y el DNI me incautó todo. El DNI tiene mi teléfono. Ebyen, lapolis di Klin retire tout bagay sa yo nan men m. Yo retire telefòn mwen nan men m. Donde tiene todos los videos el señor Gilbert Bigio en reuniones con iraníes. Kote ke ki genyen tout videyo Gilbert Bigio yo nan men, nan li. Telefòn nan te genyen tout videyo Gilbert Bigio yo nan li, kote ke l te reyini avèk jan de teworis sa yo ki soti an Iran e an Liban. En Puerto Plata, 15 reuniones, 15. 15 reyinyon, 15 reyinyon ke l te fè nan Puerto Plata. Y el gobierno dominicano, este es el momento que no ha dado un reporte de esa Gouvènman dominiken an, sa se moman pou fè yon rapò. Actividades que está haciendo ese segundo Bin Laden. De aktivite sa ki ap fèt pa dezyèm. Li di ke Gilbert Bigio se dezyèm Ben Laden ke li ye k ap mennen jan de aktivite sa yo. Dezyèm Ben Laden. Es Gilbert Bigio. Es un Bin Laden. Li se yon Ben Laden, Gilbert Bigio. Señores, este periodista se mete hondo. Sí, señor. Mezanmi, e jounalis sa a, li menm li mete l nan yon twou byen fon. Yon twou ki byen fon. Se mete hondo. Y yo entiendo que él tiene prueba de todo lo que dice. Porque Mwen rete konprann ke l gen prèv de tout sa ke l ap di yo. Que él va a tener que demostrar todo esto. Sabemos que aquí en República Li ba, li dwe bay prèv de tout sa ke l ap esplike yo. Li dwe bay prèv de yo. Dominicana hay personas, señores, de muchos poderes que no están en buenos pasos, señor. Paske an Repiblik Dominikèn a gen anpil gwo moun ki pa mennen bak yo byen nan peyi a. Ustedes saben que quien menos usted se imagina está involucrado en cosas oscuras. Gen de moun ke ou pa ta janm kapab imajine men ki ap viv dan de bagay ki louch nan peyi a. Así que esperemos ver cuál será el desenlace de esta situación y Ebyen, nou ap rete wè, n ap rete gade pou n wè kòman sitiyasyon sa li menm ke li ap fini. Esperemos en Dios que todo salga bien. Y si no me sigues, te invito a que me Mwen priye Bondye pou ke tout. Ebyen, jounalis la di ke li espere ke tout bagay soti an byen. Paske e detektif la mete l nan yon pa ke ki difisil, men se laverite ke l ap pale, li gen pou l bay prèv de tout verite sa yo. Se konsa mwen te vini avèk ti videyo sa pou nou, e fanmi m yo, m espere ke Nou kapab konprann tout sa ke detektif la li menm li t ap di. Ke Bondye dans son amour infini li kapab beni nou pou yon lòt videyo konsa ankò.